Preview. Salut tout moun, jodi a mwen kontan retwouve nou ankò pou yon lòt videyo. Mwen vin pale nou de bagay a fè si w vle fè 1000 premye abòne sou chanèl YouTube ou an. Se de teknik vrèman senp ke okenn lòt moun pa t janm pale nou. Non, mwen pa vin pale w pou fè de tit pyèj, m pa vin pale w pou fè minyati pou fè moun anvi klike gade videyo w yo, mwen pa vin pale w pou fè videyo plito long plis ke 10, 20 minit, mwen pa vin pale w pou fè bèl videyo, pou byen ranje tag, deskripsyon, non, mwen pa vin pale nou de tou sa. Menm si byen ke mwen pap inyore ke yo enpòtan, men m vle vrèman pale w de bagay, de teknik ke w dwe vrèman, vrèman respekte e a mèt an plas si w vle fè plis abòne sou chanèl YouTube ou an. Sitou lè w fèk debite, ok, lè w fèk kòmanse yon chanèl YouTube. E si se premye fwa w ap pase sou chanèl la, klike sou ti bouton ki make s'abonner a pou w kapab toujou ret konekte avèk nou, paske nou soti videyo prèske chak jou de yon seri de bagay ke w dwe konnen. San nou pa pèdi tan ankò, an nou al nan videyo a. Bagay ke w dwe vrèman respekte, ke w dwe vrèman mete an plas lè w fenk kòmanse yon chanèl YouTube, kote w vle genyen 1000 premye abòne ou yo, kote w vle genyen views YouTube mande w yo. Donk, kisa pou fè? Ebyen, se inyore kantite abòne ak view ke w fè deja sou chak videyo ou yo, ok? Sou chak videyo ou te fè deja. Sitou lè w fenk kòmanse. Se vrèman inyore bagay sa yo. Poukisa mwen di w sa? Ebyen, se paske se inik rezon ki fè anpil moun ki kòmanse yon chanèl YouTube rive abandone. Paske yo wè yo pa fè anpil abòne, anpil view, yo oblije bay vag, di petèt ke sa y ap fè a pa enterese pèsòn, ou dimwens se yo ki pa gen chans. Donk, alò, dikou, yo abandone rèv yo, yo abandone pwojè yo, alòske se nòmal. Tout moun, absoliman tout moun kòmanse de zewo sou YouTube. Ou pa dwe konpare w ak lòt moun, ak lòt YouTubè ki te kòmanse YouTube ki gentan gen 100, 200 videyo nan 1 an, 2 zan. Men yo menm tou, yo te kòmanse avèk zewo abòne, zewo view. E mwen p ap ba w manti, menm mwen lè m te fenk kòmanse, mwen te abandone. Ok, mwen te abandone paske mwen te fè bon de twa videyo e sou chak videyo, m ap fè 5 a 10 view e fè de twa abòne chak mwa. E onètman, kounye a mwen retounen paske abandone se pa vrèman sa ou dwe fè. Paske pa gen anyen ki ap fèt ki pran yon jou, 2 jou. Sa ou dwe fè se kontinye, sispann gade sou view ak abòne ke ou te fè deja. Mwen menm sa fè yon mwa ke mwen retounen, donk mwen gentan fè nan mwa sa plis ke 400 abòne, ok. Sa mwen vle di nou presizeman se sispann gade abòne ak view nou yo. Panse plito a kreyasyon videyo, ok. Fè videyo. Nan yon semèn, bat pou nou sòti videyo 2 fwa pa jou ou chak jou menm. Dè ke nou gen yon ti tan, dè ke nou gen yon ide, ok? Paske ou bezwen sèlman yon videyo ki fè buzz oubyen buzz, jan yo di l la, epi sa w tande a ou anvayi avèk abòne epi view. E donk videyo sa gen dwa pa vini kounya, li gen dwa se apre 2 mwa, apre 3 mwa, apre 4 mwa. Donk se panse a fè kreyasyon videyo. Donk se ansanm de ide sa yo mwen te pote pou ou. Donk mwen espere ke videyo sa te itil ou. N ap gade videyo sa ki gen yon chanèl YouTube, ale nan espas kòmantè la, lèse yon kòmantè pou mwen, epi m ap pase abòne nan chanèl ou an. Donk e pa bliye, lèse yon like, epi abòne si w potko te fè sa.